M pa panse se tèt m t ap fache konsa. E ou menm ki fè sa wi. Ou menm. Ou pran men, chita la men byen pou di konsa m al nan men, pou m al sou plas. Epi ou menm. Li sa men flèm nan tonbe wi. Ou konnen kòm li voye nou la, l pa la, ann al fè travay pou lè l vini pou l jwenn travay fè. M pa konnen non, m pa konnen non, m pa wè tout moun non. Oh oh. Sa k pase menm? Ay, pa konn fè tout tan sa deyò. Li di yo pa jwenn bra, ou pa konnen telefòn yo la jwenn. Mwen la wè sa non. Epi lè fini ba gaye kounya l ap ba nou. Ay! Mwen menm. Tann dat ti dam nan pran randevou la, li fè m kanpe la, tann dat sa mesye. Li poko janm ka parèt toujou. Bon m te tou pa t vin sou sa men si m te konnen m pa t vini. Anfòm, wi la. Trè byen. E ou menm, kòman ou ye? Wi, eskize m pou reta an. Bon. M te santi m yon ti jan prèske depasyante paske e pa tann dat non m kanpe la. Ah, ou konnen, ou konnen. Lè ke w ap vini, w ap mache blokis, ou konprann bagay yo? Aprè sa, di m nan sa k regle, sa k ap fèt. M wè w ap vin pou pi bo ti gason de jou an jou, wi la. Ebyen, ou konn bagay yo, ou konnen. W ap aranje w pou mwen? E mennaj mwen Anaïka panse avè m, li pran swen m. Sa ke ou pale de Anaïka konsa? Oh. Non, ou konnen fòk mwen toujou panse avè l. Ebyen, lè moman ke w avè m, sa ke ou pale de Anaïka konsa? Ou pa konnen mwen, mwen kòmsi e krèm ou bezwen elimine, pa vre? Bon, antoulèka, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, kòm ou te ban m randevou pou m te vin tann ou la menm. Kòm m vini, si se yon bagay w ap di m, eseye di m li, ou konprann? M santi m pale nan telefòn avè w twòp, fòk mwen te ka vin wè w. Bon. Ou te ka ban m desizyon pa w. E imedyatman ou wè m kanpe la, e pa vini m te ka vini la. Men paske fanm sa, fanm sa tèlman, tèlman move. Pitit, mezanmi ap pale a la, mwen menm. Bagay sa, ou konnen, lide m vrèman frape sou Naldo. Ou pa rele l? M ap plede rele l, m pa ka jwenn li. Men jan m ap panse ansanm avè l la, l genlè ap fè yon bagay ki mal. M pa konn panse avè l konsa, non. E vre sa. Ou di w ap rele l, ou pa janm jwenn li. M pa janm ka jwenn li. Ou pa ekri. Telefòn nan sone san repons, m ekri l, m pa jwenn li. Men sa k ap pase konsa? Li pa konn fè sa? Li pa konn fè sa. Yon bagay ki mal l ap fè, lide m di m sa. Depi wè m panse avè l konsa. Pa panse sa non, ou pa janm konnen. M pa konn si, m pa konnen paske jan l konn pale ansanm avè m. Ou wè l vin chanje? M wè l vin chanje. M wè l chanje. Bon, te swiv pou wè. Ou pa janm konnen. Ou gen dwa panse yon bagay, petèt pa vre. M ap swiv toujou, m ap gade m wè si l pa ap rele m. Se vre, ou swiv toujou? Wou, m tèlman bouke. Ann al chita, ann al chita. Di m non, sa ke w pale de Anaïka, Manaïka sa, Manaïka sa konsa? Bon, ou konnen m pa ka pa pale de li, paske fanm sa fè yon pakèt bagay nan lavi m. E se kòmsi mwen menm avèk Malaïka, kòmsi nou pwograme ansanm, ou konprann? Sa vle di ke m se Malaïka, Malaïka se mwen. E sa k fè depi m ap pale, fòk mwen ka toujou lonmen non l. Cheri, mwen vle w, mwen renmen w, mwen prè pou m fè tout bagay pou ou. Manaïka p ap konnen, ok? Manaïka p ap janm konnen relasyon mwen menm ansanm avèk ou. Se renmen m renmen w. Se vre ou gen dwa renmen Manaïka, Manaïka se mennaj ou li ye, men ban m yon chans. Bon, Kòm nou pale anpil vre, e pou dat n ap pale, nou rankontre, nou pale nan telefòn, ou toujou di m ou renmen m vre. E de tout fason, ta sanble ke ou ta renmen m avèk tout kè w vre. Kanmenm, antoulèka, pa gen pwoblèm. M aksèpte. Men, a kondisyon. Ou ouvè kè m, waw. Gade, gade, gade. Ou wè, ou vle fè kè a tonbe. Tèlman ou ouvri l la jodi a. Fon ti tande sa m ap di w la. M ka eseye konprann. M ap tande w, cheri. Men, a kondisyon, cheri. A, m kòmanse di w cheri. E, fòk ou ta fè atansyon pou Malaïka pa ta konnen bagay sa. Non, Malaïka p ap konnen. Malaïka sa, se madanm mwen li ye, m p ap ba w manti. Menm mwen menm, gen de pafwa m fè yon ti krent li. M pa bezwen di w kon lò. Zanmi Naïka m ye. Ok? Malaïka m ap jere l. E Malaïka toujou di m. M jere l cheri, se ou m vle. M pa vle Malaïka, e ou m vle. Gade, m ka eseye konprann. Malaïka toujou di m yon bagay. E bagay sa a, li toujou fè kè m sote anpil. Depi m ap pale avè l, depi m ap pale avè l, li toujou di. Kèlkeswa fanm ki ta rache m nan de pla men, li prè pou l mete pye l nan san. Paske mwen, m ti jan gen pwoblèm pou sa. Li p ap konnen cheri dja. Tonton, gade valiz ou. Ou gen pwoblèm, Tonton? Medam. Chita non, Tonton, chita. Pran ti tan pou ou. Kot madanm nan? Li pa la non. Sa gen la ba? Pran ti dlo. Sezisman. Sa w gen la menm? Vòlè pran tout telefòn yo. Aparans twonpe men nan. Kòman sa tonton? E, pandan m chita lòt bò a, avèk zanmi m nan, nou konn zanmi m nan. Nou konnen misye? Teyòs, Teyòs. E sa, e sa. Pandan mwen avèk misye nou chita konsa, n ap pale, pale. Epi se yon bèl dam ki vin vini. Wè! Misye di, misye vini pou l pale a dam nan, mwen m twò cho men. Dam nan mande nou minit. Oh! Fè chòf, ouvri telefòn, ouvri, ouvri. Non, m di, non, non, telefòn sa yo se telefòn biznis. Se pa si w ta janm ap fè, m ap ouvri kò m. Epi m rale telefòn mwen nan pòch mwen, m di, e menm moman manzè rale zam met nan tèt mwen. Fi vòlè tou? Fi vòlè se. Ban m bon ti dlo. Mwen di Bondye mèsi l pa tiye w wi. E lòt patnè a, ou pa pran anyen. Ou gen tout telefòn sa nan men w ki tonbe. Misye te gen zam patwon an sou li. Yo pran zam nan. Yo pran, yo dezame misye. Yo pran tout sa k sou nou nèt. Misye twò lach tou. Pou pran zam nan men kite vòlè pran. Kòm nou pa t la, si nou te la nou ta pran aksyon an. Rale zam met nan tèt ou, depi w bouje yo fizye w wi. Mezanmi. Sa k pi rèd la, yo di nou kouri. Nou kouri? Nou wè kòman m ye. M oblije met van nan wèl mwen. Oh. Non, non, kounye a n ap pran blag sou mwen. Rete pou yo touye m. Sa k pi bèl la, se nou wè kòman m ap kouri. M oblije kouri si se pa sa yo t ap fiziye m. N ap tou fè spò. Non, non, non. Pa la. Bon, antoulèka pa gen pwoblèm. N ap fè l an kachèt. N ap fè l an kachèt, cheri, mwen e sa m bezwen. Kè a m bezwen. M pa bezwen anyen. Ban m kè w sèlman kite m viv ladan l. Ok? Ebyen pa gen pwoblèm, antoulèka. M ale, m p ap deja, m p ap rete anpil non paske ou konnen. Ou p ap bo m avan w ale? N ap gentan fè sa, n ap gentan fè sa. Kòman n ap gentan fè sa? Mwen, mwen vle l jodi a. Men nou renmen. Sa te esansyèl la se renmen an. Nou deja renmen. Ebyen ok, w ale. Dakò, m ale. Ebyen ale. Ebyen pa gen pwoblèm, e ti bo yo aprè. Nan pwochèn rankont nou. Bye. Dakò. Ok. Cheri, kit bo m ou pa bo m, ou nan de pla menm. Nan ka pa ka gen yon sèl. Pa fè konsa. Nou konn sa k pi bèl la? Nou konn, si nou wè sa vòlè a kite pou mwen. Bon, m gen enpresyon e paske l pa t wè l. Sa l ye la? Men. Ah, e pa konsa vre. Li pa bezwen sa non tout. Kòman mwen ta ka, oh. Bon menm nou menm ki la nou pa bezwen sa. Sa, bon mwen menm pa, Sa, kounya se avè m pral rele moun yo wi. Bon, vòlè a byen fè kòm li pa li genlè pa t wè l, franchman. Non, pa, vòlè pa gen, vòlè pa gen, non, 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 vòlè pa gen pou wè, vòlè pa, li t ap pran l, vòlè pa gen pou wè. Non, vòlè klere kounya, non, non, bay sa la sou lòt. Antouka, e sèl li m gen, antouka, mete sa la pou mwen, silvouplè. Tonton, bon, m al fin di yon pawòl. Sa gen ankò? Sezisman. Tati, tati. Genlè jodi a se sezisman. Sa gen. Ou konnen tati te kite nou la? Nou t ap dòmi nou wè pa t tankou gen plezi la. Mwen, m fè met rad sou li pou n ale fè yon ti flannen. Lè m rive. Poukwa, poukwa? Flannen al ki bò? Al sou plas la, manmi. E sa? Kounya lè m rive, m jwenn Tati mawon dan. Mezanmi, Tati tèlman sakaje nou. Li pran nou pou l vin la avè nou. E pandan l rive lòt bò a la, li jwenn yon zanmi li tou pase al wè l. Epi tou nou vin la, n ap di konsa, lè l vini pou pale avè l, pou pa ba nou. Madanm mwen nou di ki jwenn nou lòt bò a, li pa. Se zanmi l lan wi ki pale ki fè l pa gentan. Mwen sa, mwen sa, m konnen bon sitou pou ou menm. Sitou pou Malaïka, Malaïka. M fè w konfyans nan kay la. Sèl bagay pa vin pran pitit madanm mwen w ap sòti avè l. Fi sa, fi sa te ka endispoze sou kont nou lòt bò a wi. Fi sa pa jwe. Ebyen m ap di w lè l vini pou pale ansanm avè l pou l pa fè nou anyen. Non, nou konnen mwen menm alèz, m pa gen pwoblèm. M ap pale avè l. Nou konnen m ka fè sa. M ap fè sa. M ap pa, aprè sa pa fè sa ankò. M p ap fè sa ankò. Lè n ap sòti, evite matant nou, evite tonton nou. Ou menm pitit fi m. Sèl sa m a di w. M gon chalè k ap debòde, m pral retire rad sou mwen anndan toujou. Ale, ale retire rad. Ou pa pral repoze w paske. Non, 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 m chita la toujou mwen. Sezisman nan kò mwen. Mwen m chita la. Epi donk pran ti te pou ou papi. Li t ap bon wi. M ale. Nou mèt retire kò nou. Ban m gade yon ti televizyon. Oh, Lele. Ton lòt m ap mande pou ou. Ah, mwen la, m poze. M ap mande Malaïka pou ou, pitit. M pa janm. Kòman Malaïka ye? Oh, li anfòm, wi. Ou toujou wè Malaïka? Pa ban m. Wi. Di m non. Se t anba la m sot la, wi. M sot anba la, m sot ap mache, ou konprann? Aprè sa m te gen randevou a yon moun la, m t al kote l la. Ki moun li ye menm? Joldo. Kisa? Ya mennaj Malaïka? Ki mennaj Malaïka sa? Oh, jan Malaïka renmen l. Bon, mwen renmen l tou. Oh, wè Malaïka li prèt pou fè tout bagay pou mennaj li. Paske li renmen l anpil. Bèl timoun tankou sè m, sa fè w pa chache yon mennaj pa w pito. Yon bèl timoun ou ye pran san w, pa pran mennaj moun. Cheri, pa pale de sa. M di w Malaïka p ap konnen, m ap jere bagay la. L ap konnen baz pa gen kachèt k pa devwale. An kachèt, cheri, an kachèt. Pa fè, pa gen kachèt, tande. Pandan se tan w ap pale a la. Sèlman m di w pran tèt ou bèl timoun ou ye. Anben cheri, m ale. Mesye, wè m ap ba l konsèy li pa vle. Li pa konn ki pwoblèm ki ka gen nan sa. Li ka ranje ti mesye a pou li, li ka fè nenpòt bagay pou li. Bon, wè m ap ba l konsèy li pa vle tande. Bon, bwè. M pa konn sa pou m di ankò. m gade yon televizyon. Se istwa la ankò. Oh. Madanm mwen pa konn fè tout tan sa deyò, sa k pase l? Lavi sa, pa fè moun konfyans. Si m wè bèl dam sa te ka yon vòlò, pa fè moun konfyans. Ey, te m tann madanm mwen vini papa. Jan m di w la menm, m ap chèche pou m gen ekipman pou m kapab rive sou Lisifè. Paske depi lè m te fin pale avèk ton kase a, li te gentan di m ki moun ki fè aksyon an, m pa t wè lòt solisyon ke rive kay Lisifè epi fè sa ke m bezwen fè a. Mwen chonje m te di w mwen m avè w pou lavi. Bon, m avè w pou lavi. Depi w gen ekipman yo, m avè w pou lavi. M asèpte pou m met men m nan pat la. Men, ton kase te ban m yon kòb. M panse a kòb sa l te ban m lan, m al achte tout sa ke m ap gen bezwen yo, epi m afwonte Lisifè. Èske w kwè kòb la kont pou l achte tout bagay yo? A, monchè, menm si se yon kouto, L ap achte, li ka menm si se yon kouto, depi m gen nan men m, m ap rive pou m afwonte misye. Ebyen, frè m, mezanmi m ye baz, mwen m avè w frè m. Ou konprann? Pa gen pwoblèm, M avè w, kòm m te di w pou lavi, m avè w pou lavi frè m. Pa gen pwoblèm. Paske si se mwen menm sa te rive, m t ap santi kòman sa t ap ye, menm mwen menm tou m pral chache ti revanj. Monchè, wè chak fwa m ap panse avèk sa ki pase a, yon sèl bagay mwen wè devan zye m, se rive kay nèg yo rele Lisifè a, epi m wè kay misye, m t ap efase sa nèt pou m etire misye nan lavi m. Monchè, sa w di a, se yon bèl pawòl vre wi, men chonje se chen raje sa w t ap travay a misye a. M pa pè yo, m pa pè yo. Menm si m konnen batay m ap mennen an, li pa yon batay ki fasil. Men m konnen tout sa, depi w gen volonte avèk detèminasyon, w ap pote viktwa kanmenm. Wi, depi w met volonte w ladan l, tout sa pot viktwa kanmenm. Mwen m kwè, avèk volonte m e detèminasyon m, m ap jwenn revanj mwen. Ok, mwen m avè w frè m. Deja frè m ou ye, m avè w, e m gentan ba w tout fòs mwen. Gad valè sakrifis m gentan fè pou ou. Pa gen pwoblèm, m avè w. Pa gen pwoblèm menn. Sèlman, jan m di w la, m ap achte tout bagay yo e m ap fè w konnen e lè lè a rive pou n pati pou n al nan dèyè misye. Pa gen pwoblèm. Kyèt! Oh, sa k gen la baz la? Poze, poze. E ou menm, sa k gen papa? Ou konnen, nan tè a menm. Chè. Yo, sa k gen papa? M pa janm wè w. Kòman ou kraze baz menm? Non, m pa kraze baz non, men ou konnen. Chita la papa. Chè, degaje w non papa. Ou kraze baz, m pa janm wè misye menm ditou. Depi lè m te fin wè misye a, m pa janm wè misye ankò menm. Sa k pase papa? M la, m la, ou konnen m avèk Sa k regle menm? Kolòn mwen, Kolòn ou, m ap travay. Sa vle di, misye pa janm, ou janm jwenn patnè sa toujou jiska prezan menm. Ou konn kiyès ki fè aksyon sa? Kiyès ki fè sa? Lisifè k fè aksyon an wi. Gade ka ki mesye oh! Lisifè wi. Lisifè k fè aksyon an frè. Ebyen sa n ap fè konsa, sa n ap fè nan sans sa. Nenpòt jan sa ye mwen m pral lakay li. Oh tande pawòl misye. Se sa k fè m ra misye wè, se sa k fè m ra misye wè jwenn ou wè ou jwenn nou la jodi a, m ra misye nou E sa w pral fè lakay misye menm? Ou konprann? Sa m pral fè lakay li? Wi. M pral efase nèg konsa. Oh menm si l pral efase. Ak tout moun ki dèyè l yo. Wè notre fwa m pat, m pat, non m pat di w sa. Notre fwa ou konn sa k pase menm. Mwen menm avèk Johnny menm, ou pa konnen nèg yo atraka nou lòt bò a menm. Men m pa konn kiyès. Men m gen enpresyon sanble se nèg Lisifè yo ki atraka nou. Y ap fè l vre paske se yon gwoup gang yo ye. M pa konnen. Konprann? Men w ap gade men w ap viv nan yon peyi menn, ou pa ka manje, w ap travay konstriksyon, lè fini menn, kiyès k ap pran w? Se Ayisyen k ap atraka w. K ap fouye w. Èske w konprann? K ap fouye w. Monchè nenpòt jan sa ye, nou pral kay Lisifè. Oh! Sa w di la, kay Lisifè w prale menn? Wi, kay Lisifè. Kay Lisifè wi. Wi, kay Lisifè nou prale. Pou bagay mwen t pase avan yè kounye a w pral kay nèg sa yo. Wè mwen menm si se mwen ki te nou menm m te kite sa. Kite sa? M te kite sa paske. Kite sa? Mwen nan batay sa m antre tèt mwen an la. Jou yè lè w pral kay Lisifè. Toutan m pa tiye Lisifè m pap bay vag. Avè m w prale. M gen enpresyon nèg sa pa pran ni nan bal, ni nan maji. Ou wè sa m di w la menm? W ap sezi wè sa. W ap imajine w. W ap sezi wè sa. Menm si misye ta tounen yon zangi, mwen m ap pran l. Frè m, Chita tann pou wè. Jan w wè misye di a frè m, mwen m avè l. Ou konprann? M avè misye jiska lamò. M ap pran l mwen menm. M a misye. Malere pa chyen, nou pa dwe meprize yo. Yo tout se kretyen, Se menm san nou gen ak yo. On ti peyi, malere pa gen dwa nan ti peyi sa. Malere pa gen anyen ki fè ki bon pou yo. Tout bagay yo, yo kache nan men gran nèg yo. Depi w se malere, yo pran w tankou se vye chyen. Yo pa ba w valè pyès kote w pase. Peyi sa se yon peyi ki dwòl wi. Malere pa chyen, nou pa dwe meprize yo. Yo tout se kretyen, se menm san yo gen ak nou. Ayisyen gon mizè l ap pase nan Sendomeng. Mwen menm m ap mande kilè mizè Ayisyen ap fini nan Sendomeng. Si w gon moun ki malad lakay ou, depi w se Ayisyen, ou pa ka soti pou al achte yon ti medikaman pou ba l bwè. Paske imigrasyon kanpe nan tout kò. Men gade pe chen anraje lòt bò a. Gen kenbe, m pa ka leve tèt mwen twò fò non pou yo pa vin voye granmoun nan nan peyi li. Menm granmoun yo pa respekte. Yon bann chen anraje. Gade yo lòt bò a. Gade. M ale papa. 12 000, bòs la. 12 000. Byen. Mete ti sa la, ti sa pou m jere ti bwason an, ou konprann? Paske fòk m bwè ti bwason. E bon, lòt jou m te voye nou al ranpli yon misyon, e sa pa twò mal pase. E bon, m panse ke m gen Mayle Flore nan douch lan la, l ap pran ti beny. E Jimmy dèyè la ap fè tout preparasyon yo, Black ap fè tout preparasyon yo dèyè a la, ap grese tout lòt zam yo. E tout sa l gen pou l fè yo, l ap fè yo dèyè a la, m panse talè la, e l ap vin la avè nou la. E men jis avan Black vini, e m panse lè Black vini tou, l ap gen pou l konnen tou, m panse si m pa ta gen chans pou m di l, pou m di l sa k gen an, n a di l. Ou wè zòn la fwa dènyè m te voye n al fè operasyon an, kot patnè telefòn nan. E lòt bò a. Nan kote n te brase a, bòs la. Vin gon sekirite tight lòt bò a kounye a. Ou wè lè n ap antre sou bò Latitji a, fòk met anpil kontwòl nan bò sa. Paske gon sekirite prezidan mete kounye a ki tight la. Sa vle di depi yon nèg ou antre pou fè dezòd la, ou avèk yon 95 pousan pou pa sòti la. E ou wè nan bò lè w ap sòti sou bò, nou konn Almacén, Almacén Unidos. Wi. Fò nou fè anpil atansyon nan bò sa tou. Ok. Sa vle di se prèske se tout blòk la e misye mete sekirite yo. Ap vijila e palkè a. Sa vle di pak lan fòk nou fè anpil atansyon sou li e pou nou pa pran nan pyèj. Èske nou dakò? Pa gen pwoblèm, n ap jere sa. Malere, se malere m ye o. Malere o. O, li mete kòman nou ye? Nou pèdi gita. Avanse ton kase, monchè. Ou ka fè 3 an nou ton kase, monchè. Avanse, avanse ton kase. Avanse ton kase. Nou konnen m pa pase avè l. Ti bway kòman ou ye? Ti bway eleman. Ti jennonm nou pèdi gita. N ap bay ti koze nou la. Ok, ok, se sa l ye. Bon, mèsi bokou. Wi, nou respekte granmoun nou. Mwen menm se sa k fè ke mwen renmen nou, se sa ke mwen menm m ap di nou. Depi w respekte tèt ou, pa gen moun ki p ap respekte w nan peyi. Se sa l ye. Paske si w bezwen moun respekte w, fò w respekte tèt ou dabò. Men ton kase kote w prale lè sa la, w ap mache. Nou konnen mwen menm se sèl ti granmoun ki pa chita lakay m ap chèche kichòy. Pandansetan m pote ti kichòy pou ou wi. Pou mwen wi. Paske mwen menm m pa renmen eta w ye konsa nan lari a. M pote ti kichòy pou ou. Paske mwen menm, manman w avèk papa w, se te bon moun yo te ye nan katye a, yo te konn fè tout sa ki bon. Menm mwen menm yo te konn ban m ti kichòy mwen. Ou fè kè m kontan. Enben se sa k fè tou, lè m wè w fò m lage yon bagay nan men w pito. Se sa ton kase, se sa. Apre sa, kòman sante a ye ton kase? Sante a te ka bon wi men m sou tansyon. N ap wè m sou tansyon, sa ke mwen menm m ap di nou, lè w voye je w nan kwen an, pa voye je nou non. Gen peche anraje la, y ap voye Ayisyen nan peyi yo. Nèg sa yo pa vle Ayisyen rete pyès kote. Mwen menm se paske m granmoun ki fè yo pa mennen m ale deja. Yo sanble fè yon ti respekte granmoun tou piti. Bon mwen m pap ba w manti ton kase, bagay sa, mwen m prèske pa pran lari. M prèske pa pran lari menm. Mwen m prèske pa ka al travay non, ton kase. Kase de bò. Si w gen yon moun ki malad, ou pa ka achte yon ti medikaman pou li non. Anndan lakay ou, yo antre, yo pran w wi. Kilè sa Abraham ap di sètase pou Ayisyen nan peyi Sendomeng? Mwen m pap ba w manti ton kase. Peyi a vire tèt anba pou Ayisyen nan Sendomeng. Mwen m pap ba w manti ton kase. Si pa t revanj sa m te bezwen tire avèk Lisifè. M te gentan al lakay mwen. Ou tande sa ke mwen menm m ap di w, chak tan w ap pale de afè revanj, o m ta bliye, mèsi wi ti jennonm paske ou te fè l tounen pou mwen, tande. Mèsi bokou. Ou sonje sa ke mwen menm mwen di w, Lisifè sa w tande a, se nonm ki gen anpil chen anraje dèyè li. Ou menm ou pa ka fè yon bagay konsa pou kò w. Èske w tande sa ke mwen menm m ap di w? Revanj pa tire tankou moun fou. Bouch granmoun nan santi tabak, men pawòl nan bouch li pa santi. Lè w ap tire revanj, fò w pran san w, fò w pran san w. Son bèl pawòl, son bèl pawòl granmoun nan di la. M toujou mande yo, m di konsa, avèk nèg sa yo nou pral tire revanj? Nèg Lisifè sa yo. E m konn nèg Lisifè sa yo pa manyen anyen frèt. M pa esplike w menm. Lapolis kouri pou yo wi. Lapolis kouri pou yo wi. W ap imajine w menm nan yon peyi. W ap imajine w nan yon peyi. W ap imajine w nan yon peyi. Pa pale mwen de sa. Lè yo ka son zo grenn dan w arete fè respè. M ap pale avè w la, m ap siveye. W ap imajine w nan yon peyi, w ap travay. Ti mesye m p ap twò rete non. M te pote yon ti kichòy pou ou. Ok pitit mwen, ok. M ap ba ou li pou m ka ale, tande. W ap imajine w menm ou nan yon peyi menn, migrasyon nan mouda w, ou wè sa m di w la menn. Men ti chimin ou, men ti chimin ou, men ti chimin ou pou w chanje de rechanj sa a pou men ti kichòy ou, tande. Pè a bon moun yo. Pè a ap jere wi. Pè a pot bèl bagay pou mwen. Men ti kanson, mete ti kanson w sou ou, mete ti kanson w sou ou. Mwen m pa vle wè w a de rechanj sa yo sou ou. Mèsi, mèsi, mèsi pè. Lè w retire ti chimin nan, ti mayo sa a tou ou ka chwazi mete l sou ou. Èske w tande pou kale jennjan? Pè a jere wi. Mèsi, mèsi. Ou pa mache santi sou mwen. Lè w fin benyen, pase sa anba zensèl ou, tande. Dakò, dakò. Ou kwè m pa t gon lòt bagay ankò? O, ok, pi mwen men sa se bagay lè m te jennjan, lè m te konn ap kale jennjan, wi, men m pote l fè w kado. Dakò. Ou konnen, Mèsi anpil. Lè w jwenn mwen, lè w jwenn mwen, w a ban mwen vye bèg la, tande. Mete yo nan vye bèg la pou w kapab ale lakay ou. Moun pa bezwen wè zafè w, tande. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Pran granmoun sa a. Son granmoun, Bondye ap toujou beni granmoun sa a. Son granmoun, mwen m pa ka bliye granmoun nan. M pa ka bliye l. M pa ka bliye l. Granmoun yo di nou la, mesye. Nou konprann sa ke mwen menm m ap di nou. Mèsi, mèsi. Tande, lè w jwenn mwen w a ban m bèg la, tande. Mèsi, dakò. Mwen ti mesye m pa rete non. Gade, pa rete chita nan lari a non. Lari a danje wi. Rantre lakay ou tande. Pa gen pwoblèm. Tande, pa gen danje tande. M pa esplike w sa nèg isi fè sa yo te fè. Kisa yo fè w pitit mwen? M pa konn si yo menm, yon pakèt nèg ki te atè a kav, ki te fouye m lòt bò a. Yo te a kaka w. Pandan m ap pale avèk Johnny menn. Nèg yo pran telefòn mwen, yo pran. M te di nou sa, pa rete chita nan lari isi, paske nèg sa yo se gwo vòlè yo ye. M pa rete tande. Ayisyen. Antre lakay nou tande. Enben ok, pale mwa de sa. M ap pale tande. Ok. Vrèman. Ok. E bon, nan yon ti tan ki pa twò long la tou, m panse ke Yann ap pran lòt misyon. Paske jan ke m te di n nan, nou vle machin nan kay la tou. Nou vle machin e nou vle moto la tou nan kay la. Pou n ka jere bagay yo. Epi tou, konnen tou, bòs la, fò bòs la gen fanm la tou, epi, a vle di mwen menm nan, jou k ap vini yo la, fòk mwen sòti. Paske bòs la pa ka rete la sèlman, fòk m al fè yon ti vire, m al pran yon ti plezi m, fòk m al nan ti plaj mwen tou, pou m al detann mwen enpe, sa n panse? Pral jis pli ta lavi nou, ou konprann, fòk gen sa. Gen moto a l enpòtan paske gen de kote n ap rantre, ou konprann, fòk nou gen moto a nan men nou pou n fè bwas yo. Paske mwen menm. Men gen de kote bwas yo vrèman difisil, fòk nou gen moto, ou konprann. Egzakteman. Paske mwen menm Lisifè nan sa m ap fè a, m konnen mwen menm se ladan pou m mouri. Ladan pou m milyonè, ladan pou m mouri. Nou kwè nan sa tou. Toutan lajan ap antre la, mwen menm fòk m jwi lajan. E fòk m fè nou, fòk m fè bèl ti gason, fòk m fè bèl madanm. Sa n ap dèyè. Kisa w panse? Si se pou fanm nan, ou deja gen fanm. Si se pou lajan, ou deja gen lajan. Paske nou la pou n ba w sèvis. Se byen sa, byen sa, byen sa. Ok. Se mo sa, se jan de moun sa yo m renmen. Ou konprann? E m santi. Sa p ap ban nou manti tou. Ou fwa l ye. Paske m konnen depi staff mwen konte avèk yon moun se. Jan w ban nou prensip la, dandi nan lari a. E fè erè w kote w fè erè a. Epi tou avèk sa tou, se pa nenpòt moun k ap vin la tou pou l pase sou nou. M p ap ba w manti. Avèk sa. Mesye, wè sa yo toujou di nou an? Nan lavi, depi w fè byen, byen sa gen pou l swiv ou de pitit ou a pitit ou. Men konsa tou, lè w fè mal la, l ap swiv ou de jenerasyon an jenerasyon. Si manman m se mal li te konn fè, jounen jodi a, sa a, m pa t ap janm jwi sa m ap jwi yo la nan men lepè a. Wè, wè sa l ban mwen? Konn a chanje m. Monchè, lepè fè w kado anpil bagay pou li. Anpil bagay. Sa fè Bondye ap toujou beni lepè sa a. M ap toujou priye pou li, Bondye ap toujou beni li. Ann lage sa paske. Monchè, mwen m p ap rete anpil non. Lepè a te di lari a pa bon, mwen m ap gade wè si m te ka lage. Nou oblije antre, mesye, ok mesye. Pa gen pwoblèm non frè m. Mwen m fè pa isi papa. Pa gen pwoblèm baz la. Kyèt, mesye. Wa Salomon di m non, fò m gen ekipman anvan m ale. Teyòs di m pa ale menm. Pou jan granmoun nan ap esplike m sa te ye a. Monchè, m pral lakay mwen, m pral chanje m. Kay Lisifè dwat. E gon bagay m pa janm di nou tou. Nèg Latibonit ki la. Nou pa janm konn sa non. M pa t konn bagay konsa, bòs. Nèg Latibonit ki la. E m panse si nou fè travay nou byen, nou gen pou nou konn plis bagay de Lisifè. Nou dakò? Nou dakò, wi. Ok. Lili, sa w di la? M dakò a tout sa bòs la di. Dandi. Ok. Wi, gon lòt bagay m ap di nou ankò. Bò isi a, m pa vle pyès moun pale m de konsyans. Nou antre nan yon kay, pa gen afè fi, pa gen afè gason. Tout moun sou fouye. E si n jwenn pou tiye, rache, se tiye rache. Prensip. Fòk nou viv byen. Prensip. Tezen, afè ti kepi bagay sa yo, ti tenis bagay sa yo. M vle bagay sa yo pa fin bò isi ankò. Bagay konsa l ye, bòs. Wè bòs la? N ap travay pou sa. Wè sa yo? Sa yo se ti bagay, wè sa m vle ti bagay lè m lakay la konsa m avè nou. Lòt semèn nan, gade, fò bòs la. Men pou sa m ap fè, pou sa m ap fè l. Pa bliye m te pale w de kondisyone. Kay la manke kondisyone. Bòs la mwen m pap baw manti pou mwen Malili m pa konn pou lòt moun paske nou menm nou fenk rantre lan baz la pou mwen Malili nou konnen nap travay e sa w bezwen wap jwenn li lan men nou. Atansyon gon lòt bagay nou pat konnen. Mwen gon zanmi pam depi Santiago. Misye rele m, misye fè m konnen nan yon ti tan ki pa twò long, nou gen pou n fè biznis. Sistèm biznis m pral gen pou m fè ak misye, misye ap gen machandiz, l ap pote ba nou bò isi a, e nou menm, nou gen lajan pou n bay an retou. E pou konn sa n ap gen pou n fè, depi machandiz la vini, pa gen lajan k ap bay an retou. Paske nou pa vin nan konsèy avèk pyès moun, se kou trèt! Men di depi l nan baz, li nan baz nèt. M ap gentan ba nou non misye. M santi m fyè lè m nan mitan nou wi. Nou konn sa? Nou gon vizit wi. Al gad kiyès ki nan pòt la. Bòs la, yon enkoni wi. Yon enkoni? Ebyen, fè travay ou epi fè l antre. Kanpe la. Silvouplè, m ka wè avèk bòs la? Bòs la ou bezwen? Wi. Mwen menm misye vle wè. Fè l avanse. Se jenòm nan sa, enkoni an sa. Bon. Bò isi a, jenòm, zèb yo dèyè a nan lakou a gentan koupe. E m gen moun ki fè travay la mwen chak mwa. Chen yo, pa manke moun ki pou okipe yo. Bon, se kisa w vle menm? Kisa m vle? M vin tire revanch pou manman a papa m ke w te tire a.